Ban m di w, ou wè tout sa m ap fè yo la, m kwaze avè w, m ap ba w bèl pawòl, tout bagay, se paske m achte figi w. Paske m gen, wè la, m gen bagay dekwa la m te ka senp kwaze avè w epi sa m ap fè a m fè l menm. Atansyon, atansyon. Figi m pa yon machandiz. E menm ke li te pou vann tou, m pa kwè se ou m t ap kite achte l nan men m. Ah, ban m Tan pou sa pito li te ret mouri nan men m. Wè, ban m pale avè w klè. Paske ba kiyès m te ka voye vann figi m? Alevwa ou menm m ta bezwen vann figi, se ou. Ou panse si m ta vle achte figi w m ap bezwen lajan pou m achte l? Epi ban m di w tou, klè, brèf, ban m rive sou ou. Wè la, otrefwa pandan m te t ap fè street, e m te kwaze avèk sa yo di se mennaj ou a. E misye te bliye telefòn li bò kote m, m pran telefòn nan. Lè m antre anndan telefòn nan, m jwenn tout bagay nèt. Tout bagay foto sexy, tout bagay nèt, wè la. Ou gen de chwa. Se swa w avè m oubyen m pran sa yo m pibliye yo nèt sou rezo a, sou tout rezo nèt. Bon m di w, ou poko janm entèlijan. Ou konn kilè w ap entèlijan? Se lè w pran yo, ou pibliye yo bay moun, tout moun sou rezo a gade. Epi tou, sa w pral di a la, sa pa ka deranje m. Si w vle, kite m lè m ou te wè. Kit ou te wè, kit ou pa t wè, kit se pawòl. Bagay sa pa konsène m, li pa gade m, se si w vle. Kite m lè m ou te wè. An e sa w di? Bon, w tande sa m di a, ki sa k gen ankò? Wi, se sa m di wi. Se si w vle. Sa k ap soti sou mwen. M pral vann w sou rezo. Se si w vle. Oh, m panse w gentan fin wè bò kote la toujou. Ou pa gen fon. Ou pa ka di frè l konsa. Ki mizè raz menm. Shit. Fè tèt mwen travay, m te di a mafya, m te di. Shit, man. Gen lòt bagay m pral fè la non, man. Wè sa mafya te di a, e li m pral fè. Plan B a m pral pran. M ap fè yo fann tèt manzè, pa gen cho. M ap tou al kot mafya depi kounya. Babe. Men poukisa w oblije reponn mwen konsa? Ou pa remake ou reponn mwen dwòl, bizarre? Ou vrèman fè m etone, m pa konprann. M panse menm ke w te gen yon pwoblèm avè m, sa pa t bezwen rive jiske la. Ou pa eseye padone m nan anyen menm? Ok, ok, m fin ak sa. M gen bezwen w, m pa konn kòman w ap ka ede m jere sa. W ap ka vin kote m? Sa pa yon pwoblèm. Si m jis m bezwen w, m pa wè poukisa w oblije repouse m. Ok. M ap etidye kote, menm kote w sonje w konn wè m nan. Aprè konbyen tan konsa? Byen ok, m tann ou. Dakò. Bonswa. Poukisa w oblije vini la tou koute? Men se nòmal pou m koute. Bon, m pa konn poukisa w rele m, m pa konn. Se nòmal pou m koute. Epitou, Fò m pale ansanm avè w. Kòman fè w kite tout kote pou etidye, se la nan raje, mayigwen plen mayigwen, ap plede mòde moun. M pa konprann. Hein? E pou fè m vin la ankò? Kisa mayigwen yo genyen? Kisa mayigwen yo genyen? Kounye a w alèz nan yo? W alèz kote w chita la? Hum? Men wi. Fò w ta alèz wi. E sa w ap fè? Pou sa w fè tou, w ap toujou santi w alèz. Se pa sa mwen k p ap ka alèz wi. Pafwa m konn santi m on jan, m santi m atriste. Fò m chita on kote on pe m te ka di ki gon ti kalm, jis pou m ap reprann mwen, paske m santi m febli. Malgre tout sa w fin fè. Tout sa m fin fè. But w ap pale m pa janm konn kisa m fè. Kòman w te ka santi w si w te nan plas mwen pou m envite w nou sòti, pou m chita ansanm avè w, m ap pale ansanm avè w, epi pou yon moun rele w, o manmi cheri, kòman w t ap santi w si se ou menm? Men ki prèv ou gen, swadizan w te ka di. M gen prèv nan men m, devan m, devan de zye m, zòrèy mwen ap tande. Ok? E w pa t menm vle pran telefòn nan. Men kisa? Tèlman w te konnen, hein? Kisa? M pa wè te gen yon bagay ki grav non, but Nimewo a rele m pa t menm wè kiyès. Ou pa wè di ou pa wè sa k te grav. Sa vle di se mwen k renmen w e pa ou k renmen m. Se mwen k vle viv avè w. Se pa ou k vle viv avè m. Ok? Malgre tout imilyasyon m ap pran, malgre tout sa m vle fè pou ou, malgre m prè pou m bay vi m pou ou, ou menm ou pa janm wè sa, ou pa janm renmen m. Se mwen k toujou vle fè sakrifis pou ou. Ok kounya map kòmanse chache yon chimen pou m bay tèt mwen atò map kòmanse chache yon jan pou m viv selon mwen menm ou mèt ale ou mèt te kite vi m paske m wè w pa renmen m vre ok se sa. Se tout sa w wè ki sanble m se tout sa w wè w te ka di m se tout sa w wè m merite. Hein se sa w wè m merite yo se yo k tounen bak ba ou. Ant mwen menm avè w kiyès ki plis pa renmen lòt? Kiyès ki plis pa renmen lòt? Wi, m ta M pa bezwen fè pleyonas sa non. Lè m di m renmen w, se yon pleyonas m fè wi. Poukisa ki oblije gen tout sa nan yon relasyon? M panse si w te renmen m pa t ap gen tout pawòl anpil sa yo. Ou gen kè ou di si m te renmen w. Wi, men poukisa tou ou pa oblije, ou oblije ap aji yon fason avè m, ou pa eseye konprann mwen nan anyen. Tout sa m di w, se kòmsi se dans le vide. Kòman w t ap santi w si w te nan plas mwen? M ka konprann sa, men cheri fò w ka konprann. M bouke konprann wi. M konsyan ke. M di w, si w pa t yon moun m te renmen, m pa t ap vin kote w la, ok. M konsyan ke sa m fè a pa bon. Men tou fò w ka eseye konprann mwen. Ou konsyan atò. E poukisa w oblije fè l? Ou konnen l pa t bon. Pou yon moun, Se pa mwen ki ta vle. Èske se mwen menm? But m pa t atann a sa. E doutanplis tou moun nan pa mennaj mwen. Sa l ye pou ou? Moun nan ap di w manmi, moun nan ap di w ki sesi. Yon moun ka toujou, gen, w ap toujou jwenn sa. Nan yon relasyon w ap toujou jwenn lòt moun deyò ki ka, ki wè nou viv twò byen, k ap toujou met anvi mete divizyon nan fwaye. E moun sa, ki moun li ye menm? Kote l jwenn nimewo w? Oh, m pa kapab, m pa alèz, si m ta touye tèt mwen. Si m ta touye tèt mwen. Poukisa w ap di tout sa? Pou sa w fè m. Kisa m fè w? M rele w nan telefòn ou mal regade m. M pa mal regade w. Si se ou kijan w t ap aji? Se pa sa vre. Byen, nou te ka gon pwoblèm men m pa kwè m t ap fè tout sa. Pou m pa, pou m ap reponn ou yon jan a chak fwa m rele w nan telefòn. Pou w ap mal gade m, mal aji avè m. Poukisa tout sa? M pa merite tout sa. Ou poko janm vle padone m toujou beb. Si gon bagay ki plis ke padone se sa m ta anvi, se sa m ta anvi fè. M pa alèz. Ou pa anvi sa vre. Sa k fè sa? M panse si w te anvi sa ou t ap fè l deja. M pa wè pou ki rezon w pa chwazi fè sa. M renmen w. Se pou sa k pase a cheri. Se paske m renmen w. M pa dakò. Bon kot kot ti gato sa la pou moun ta oblije de pran moso. Bon se sa k fè m di w gon jan pou pa mache. Pa twò sòti nan lari an ok. Pa twò sòti nan lari a. Epi nimewo telefòn ou pa dwe nan men moun. M pa ba moun nimewo telefòn mwen. Kote moun jwenn nimewo pou yo rele w? Jiska dat m pa ka konprann sa. M pa nan manti avè w. Tout sa m di w se verite. Eseye konprann mwen. Konprann ou? M twò konprann. Ou pa konprann mwen. Sa k fè w di m pa konprann ou? Si w te konprann mwen, m t ap eseye padone w. Ok. M ap fè yon bagay. Se yon dènye fwa. Ok? Ok? M pa ta renmen sa repwodui ankò. Paske li pa fè m byen. Li pa fè m byen lè m nan kont avè w. E w konn sa deja. But, m ta renmen se yon dènye fwa sa ta repwodui, sa ta fèt. Pou l pa janm refèt ankò, ok? Ok. M pwomèt ou. Pwomèt mwen sa. Yeah, respect, bro. Poze w, man. Chache w lontan la, apa. Depi talè ou mete m kanpe la, m ap tann ou, m pa ka wè w, man. Ou konnen m pa ka fè anpil tan deyò, man. Sa w konnen k gen gen? Pale vit, man. M te di w, m te jwenn tout bagay, tout bagay konsènan bagay telefòn nan, man. Alèz. M kwaze manzè, man. Vin dous devan manzè, man. M ap met bann may sou manzè kote. Lè m wè manzè pa vle, men manzè ap desann mwen. M vin moute sou manzè tou, man. M fè l konnen m gen tout bagay sa yo, tout bagay sa yo, men m di m pral mete l cho, m ap vann li sou rezo yo, men. Oh, manzè, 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 manzè voye m anlè, men li pa pare m. Sa ye menm? Ah, men, manzè pa may non, men, manzè pa, non. Bagay la pa pase, men. Plan an pa bon. Ou pa konn kijan pou jere plan, men. Sa vle di pou gen kalite bagay sa yo nan men w epi pou sa w pa ka jere, men. Gen, pou m pa konn wè manzè, men. Ou pa mal alfa, mwen. Yo, wè manzè? Ou pa mal alfa menm, non. Manzè, men, m pa ka defini, m pa konn sa m ta di manzè ye. M gen misyon pou ou, men. Misyon an pa lòt ke m ap elimine manzè.